Bonswa tout moun. Jodi a nou deside fè yon ti videyo pou ou paske m panse li nesesè pou nou fè ti videyo sa a. Nou pa t fè live. E nou gen 3 enfòmasyon nou pote pou ou jodi a. Premye enfòmasyon nou pote a, se enfòmasyon pou moun k ap rele nou yo, k ap mande nou dè enfòmasyon. Kilè vwayaj ap kontinye? Kilè moun ap ka pran avyon? E lè biyè e espire, e biyè pou m te vwayaje a, li lè a pase m pa vwayaje, kijan sa pral fèt? E viza m te genyen, m te achte, e viza m te gen pou Brezil, li espire, kisa pou m fè? Jodi a m pral reponn nou ti keksyon sa yo trè kout. M pral fè ti videyo sa trè kout pou l pa twò long. Premye bagay, e m ap di nou, jiska dat, e poko gen moun e ki gen enfòmasyon klè, kilè avyon ap retounen vwayaje. Nou gen Copa ki te di l t ap tounen 26 mas sa, bon, ki pa kenbe. Kounye a yo di se an me y ap retounen vwayaje. Nou genyen e Sendomeng ki te di k t ap ouvè an avril. Jiska dat, Sendomeng poko bay yon dat fiks. Yo retounen di se an me y ap vwayaje. An Ayiti, ankò, se yon pi gwo pwoblèm. Yo poko bay dat ditou kilè èpòt sa yo ap ouvè. So nou gen anpil keksyon sa yo k ap poze e nou vin di w jodi a, nou pa gen enfòmasyon an dwat. Enfòmasyon yo poko dwat, yo poko ka vini nan jan ou bezwen yo a. Senpleman, se rete enfòme, de tanzantan n ap voye enfòmasyon ba ou. Now, pou moun k ap rele nou pou zafè biyè yo t achte. M di nou sa klè deja. Si w t achte yon biyè nan men nou, 1, 2, 3 vwayaj, enben se fasil, n ap ka di ou, men konbyen, ki lè, ki dat, ki jou, depi avyon rekòmanse vole, n ap ka konfime, n ap ka ranje biyè pa w la. Men, si toutfwa se nan men yon lòt ajans ou te achte biyè, la pral difisil nou menm pou nou ba w dè enfòmasyon de yon lòt ajans. E fò m tou di ankò, se pa afè de egoyis, gen moun ki panse se paske li pa t achte biyè a nan men nou, se sa k fè nou ka ba l enfòmasyon an konsa, di monchè, ou pa t achte biyè nan men nou, nou pa ka fè anyen pou ou, se pa vre ditou. E tout moun ki gen ajans yo, yo gen yon sistèm diferan de lòt. Menm si se menm avyon an, menm airlines la, moun nan ap monte oubyen e l ap monte menm Copa Airlines pa egzanp pou moun k ap vwayaje Brezil yo, se prèske menm avyon nou tout ap monte, ap fè vwayaj, enben li pa, enfòmasyon sa m p ap genyen l pou m ba ou l si se nan yon lòt ajans ou t achte biyè a. Sa se klè. M vle nou tout klè sou sa, se pa yon afè de e kòmsi se arivis oubyen gen lòt moun ki rele w ki di a m pa ka jwenn ajans mwen an, monchè m panse w te ka gade l pou mwen. Non, li pa konsa ditou. Se senpleman nan men moun ou t achte biyè a, li trè enpòtan, se nan men moun sa a, jounen jodi a pou al pale de zafè, e, kòman w te ka di sa, de zafè biyè w, kilè avyon kòmanse vole, kilè l ap ka remake l pou ou. Paske vrèman, vrèman nou menm si nou pa t achte biyè a nan men nou, nou pa t ap ka ba w enfòmasyon. Oke frè m, pa pran l mal. Lòt, twazyèm pwen an se moun ki gen viza ki espire yo. Oke, viza ki tèmine yo, ki pa gen dat ankò, ki te gentan gen biyè, te gen dat. Oke, e depi 2 semèn de la, m ap pale de sa, m di nou, gen yon enfòmasyon ki la, yon enfòmasyon m ka fè konfyans, men m poko fin genyen l tout detay yo nèt, men daprè sa yo di nou, moun ki gen viza ki espire yo, moun sa yo, y ap ka ale nan anbasad Brezil an Ayiti a, oke, e y ap renouvle viza sa pou yo, pou de tan ke yo ka vwayaje. Sa m ap tann toujou, m ap mande èske, m ap tann yon lòt enfòmasyon pou m konnen, èske moun nan ap bezwen prezante l avèk biyè de vwayaj li pou yo renouvle l, èske l ap senpleman retounen al avè l pou yo ka ba li e san tikè de vwayaj li, èske y ap ka renouvle l. So, tann toujou, sa yon ti jan twò bonè pou nou ba w tout enfòmasyon. Men daprè sa nou gen enfòmasyon, kòm enfòmasyon, wi, moun ki gen viza espire yo, apati de mwa mas, wi. Ok, sa vle di si afè w te espire an fevriye, yo p ap okipe w, y ap pati de 15 mas, anbasad Brezil an Ayiti ap renouvle l pou ou pou Brezil ankò. Tande m byen wi, M konnen gen nan nou k ap pral pale, se sa k fè m pa fè live, yon ti jan pou nou ka pale avè w byen. M fè yon ti videyo. M t ap fè yon ti live jodi a, men m panse l pi nesesè pou n fè yon ti videyo pito, pou nou ba w enfòmasyon sa yo. Tande, si ou te genyen yon viza ki ta pral espire li apati de 15 mas rive 16, 17, 18, 19 mas jiska an avril, anbasad Brezil an Ayiti ap renouvle l pou ou. Detay m poko genyen nèt se èske w ap bezwen pou w prezante avèk biyè davyon dat de vwayaj oubyen w ap prale san viza èske y ap toujou renouvle l. Detay sa a, m ap pote l yon lòt ti videyo pou nou, pou nou ka konprann egzakteman sa m ap di a. Paske m resevwa anpil, anpil kout fil de sa, anpil moun ap rele nou, yo git achte biyè, y achte l nan men yon lòt ajans, e avèk yo pa t vwayaje, kijan pou yo renouvle l. Nou ka renouvle, nou ka pale de tout afè pa nou, sa nou fè bay moun, e biyè nou vann moun, e moun ki t ap vwayaje avè nou avèk viza ki pa gentan vini, tou sa yo, nou ka jere yo. Men zafè, yon moun ki t achte biyè w nan yon lòt ajans, nou pa ka ba w enfòmasyon. Men viza e espire yo, sa yo depi nou gen enfòmasyon n ap pase l a ou menm, sa pa gen ankenn revyen avèk lòt ajans, se senpleman yon biyè w ap bezwen pou remake, otomatikman ou jwenn yon lòt viza. Sa se youn. E twazyèm pwen nou genyen yo, nou genyen an, se yon ti bagay ki trè sansib, m pa t vle pale avè l nan ti videyo sa, men m ap di nou, sa se pou mesye dam k ap vann oubyen a swadizan ajans de vwayaj k ap vann biyè pou moun oubyen k ap fè pasaj Sendomeng, Jòjtawon yo, ki bay anpil pwoblèm. M pa la pou m pale lòt biznismenn mal parèy mwen, paske nou pa la pou n fè sa, pa gen biznismenn ki pafè, nou tout gen defo pa nou, ok? Men, m te fè yon ti videyo, e pral gen yon 2 ou 3 semèn sila, kote m te jwenn anpil moun ki t ap, swadizan pote plent pou 2 ajan de vwayaj ki pran lajan yo, ki pa ba yo sèvis la. Pou yon sèvis on fwa, pou yon sèvis ou pa, ki pa t vwayaje oubyen k al nan èpòt ki pa t ka vwayaje. M pa ta bay vin pale de sa paske m pa la, m pa jij pou dèyè lòt moun k ap fè biznis. Men, etandike mwen menm, se youn nan moun ki mete anpil ajan otorize o Brezil, apeprè pase plis pase 200 a 300 ajan otorize, mwen menm se youn nan moun ki te reskonsab pou yo. E gen anpil nan ajans sa yo ke m jwenn plent de yo. Se sa k fè m pale de li. So, sa m ap pale a se yon bagay m konnen, m wè gen de moun k ap voye toya, e nou tout se menm. Se vre, tout biznisman pa menm. Nou tout gen yon lòt konduit, nou tout gen yon lòt jan. Evite bay lajan w avèk yon moun ki pa gen yon biwo ki stab yon kote. Ou pa ka annik pran yon lajan, ou genyen, ou gen 10,000 reyal ou, ou voye bay nenpòte ki, ou pa konn kot moun nan ye, ou pa konn adrès li, ou pa konn telefòn li, epi demen maten w ap al tonbe nan kriye paske gen sa nan lari a. Ti Jak rele w, li di w monchè, m gen ajans, m ka vann ou biyè, al kot moun nan. Si w gen moun ki ka al wè moun nan, al kote l. Si w ann Ayiti, jwenn avèk yon moun Brezil, ou ka voye moun nan ba li e moun nan al kote l dirèk pou pa evite pèdi lajan. Paske nou jwenn ase enfòmasyon kote moun ap di yo pèdi agoch, yo pèdi adwat, yo bay tèl moun 20,000 reyal, yo bay tèl moun 10,000 reyal. Ebyen li pa posib, se nou menm pou ki fè swen nesesè pou nou gen lajan nou nan men nou, pou nou pa bay nenpòt ki moun li. M di nou sa deja, e anpil moun pè entènèt. Lè yo wè yon moun nan entènèt, yo di, woy, misye se nan Facebook nou te wè l, ban m di w. Se nouvo biznis lan, se konsa l pral fèt. Ou p ap gen tout moun, se prèske 90 pousan moun nan mond sa pral antre nan Facebook, se la w pral fè reklam. Se la pral jwenn biznis. Facebook la se yon lòt adrès de biznis li ye. So, m pa vle nou pran l kòmsi Facebook la se yon moun ki just parèt sou li. Facebook la gen tras kote w ka jwenn moun sa. Ok, gen kote pou rele pou di mi tèl moun, tèl moun ou te bay kòb ou nan, depi se nan Facebook ou te jwenn li, enben ou prèske si ou gen kote pou al fè rekou pou jwenn lajan an. Men si w pran nenpòt ti Jan, ti Jak, se nan sim telefòn, ok, ou jwenn li, ou pran l, ou voye kòb ou ba l, demen maten ou chache ou pa jwenn li, enben ou pa gen kras rekou. Omwen moun Facebook yo gen yon done yo bay. Moun k ap fè biznis nan Facebook la se yon bon biznis y ap fè. Si yo fè l mal, yo gen kote pou al rele yo, ok, pou jwenn lajan an. So, mwen menm m p ap di se tout moun Facebook pou nou pran ki bon, ki pa bon. Se pa la m ye. Jije anvan ou bay lajan an. Ok? On moun pa ka rele w nan telefòn, oubyen w rele l nan telefòn, li mande w 10,000 reyal, ou voye l ba li, li pa ba w fich resi, li pa ba w anyen, li pa gen yon adrès, li pa gen anyen, enben, ou se moun nòmalman k ka pèdi lajan an. Èske w konprann? So, m panse fò nou on ti jan fè l pi eklere, se yon fason pou nou pa pèdi kòb. Ok? Paske li p ap bon pou nou pèdi lajan. Ok? So, sa m ap di nou, jodi a, si ou gen lajan, ok, ou gen kòb ou pou achte yon biyè, ou gen kòb ou pou fè yon vwayaj, se fè tout swen nesesè, ebyen, pou w ka rete an kontak avèk moun ou te bay lajan an, ok. Ou pa ka chita w ap bay kòb ou san ke ou pa konn ki moun pou bay lajan an, ok. Se pa sa, w ap gen yon pil pwoblèm. Ok, mwen menm, mwen mande nou pou nou sispann pèdi lajan, sispann voye kòb bay nenpòt kwa, nenpòt moun. M konnen gen anpil ajan otorize m te mete, gen moun ki rele m ki konplenn de yo. M poko ap site non ajans yo, m ap rele moun sa yo pèsonèl paske gen nan moun yo nou mande m de yo, gen moun gen enfòmasyon de yo. Ok, m ap rele moun sa yo pou m konnen egzakteman sa k pase, poukisa sèvis la pa t bay. Men se pa mwen menm dirèkteman lè m mete yon ajan otorize. Se pa mwen menm ki met moun nan nan biznis. Mwen menm se petèt, mwen se yon reprezantan bank yo. Ok, gen de bank m afilye avè yo, pa egzanp Small World, se yon bank m afilye avè l, ki vann biyè e ki bay moun aksè a fè transfè. So mwen m te m reprezante yo nan lari a pou m fè kòdinasyon antre de moun yo. Ok, pou m mete yo ansanm. Men sa pa vle di se pou mwen dirèkteman y ap travay. Se de moun ki gen patant endepandan, ki sèlman mwen m se men janksyon an m fè antre bank lan avèk ou, m mete moun nan nan biznis. Sa vle di tout tan nou pa reskonsab pou aksyon moun sa a dirèkteman. Ok, lè m di ajan otorize a, moun nan e pa ajan m otorize li ye dirèk, se reprezantan nou ye, on ajan, nou se on mastè ajan ki ka mete moun anba astè ajan an, ki vle di petèt moun nan travay. So sa vle di, si w gen pwoblèm a moun nan, eseye konn ak ki moun ou gen pwoblèm nan, pase nou nimewo moun yo, si w gen kèk moun ki gen pwoblèm, nou pa la pou jij, nou pa la pou defann okenn moun, men si se ajan otorize nou mete nan sistèm nan k ap bay pwoblèm, e m panse nou ka rele yo, gen lòt kote nou ka rele mande pou yo, depi w gen prèv alamen avèk sa w te di w te fè a, enben nou ka chache yon jan nou rekipere kèlke choz pou ou mete w nan bon direksyon. So sispann pran lajan w voye l agoch, voye l adwat. E se la nou kanpe avèk ti videyo pou moun k ap mande nou kilè TID ap transpò ap kòmanse vwayaje, se la menm choz mezanmi, se pa nou menm ki kanpe, se mond lan k bloke. Le jou ke e tout bagay an akò, nou menm n ap trè fasil retounen nan tranzaksyon nou te ye a. Tout moun te konnen nou t ap pati fen mwa mas, premye semèn avril. Bon, nou vin wè sa k pase, mond lan lòk, se pa yon peyi, le pli souvan se Ayiti ki konn fè 3 mwa a, men sejousi se mond lan k lòk. So, TID, Transpò Entènasyonal toujou la, nou toujou ap mobilize, nou pa gen gwo bagay nou pa fè, nou pa ka pase pran machandiz lakay ou, paske anpil moun ap rele nou, A fò ta pase pran machandiz la, li pa posib pou nou pase pran machandiz la lakay ou. Men senpleman, e nou la, e pou nou retounen lè tout bagay nan nòmalite yo, e n ap kontinye fè vwayaj la kòmsadwa. Tout moun ki gen machandiz pou nou pase pran, n ap pran yo alèz. Moun ki genyen e chay lakay yo pou nou te pran, n ap pase pran yo lakay yo alè, epi pou nou avanse avèk vwayaj la. Se sa n t ap di tout moun. Mèsi anpil. Yon lòt semèn, n ap pote yon lòt ti videyo pou ou ankò.